Ok. Pour la nuit ou pour la vie, Oswald Durand. Oswald Durand. Hey! Men kounye a nou tonbe nan literati. Hello, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se ti zanmi nou Kaz avèk Fafane. Jodi a nou tounen back avèk yon new video pou ou. Like, yon challenge, right? Yeah. Yeah, nou tounen back avèk yon challenge pou ou. So, avan ke mwen rantre nan video a, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne. Mèsi, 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 mèsi. Pa bliye, comment, toujou ban m yon ti like, pataje video yo pou mwen, please. Piga nou bliye al abòne ansanm avèk chanèl li an ki se Fafane and Neptalia. N ap jwenn bèl ti, like, prank, n ap jwenn vlog, story, challenge, yon pakèt bèl challenge li fè ansanm avèk mwen. Nou pral fè yon pou lavi ou pou lanwi. M ap poze l yon kesyon de, m ap ba l yon moun, pi m ap di l èske li ta vle yon pou lavi oubyen yon pou lanwi. Like, an fèt, pou nou wè ki atis, like, si nou fè l avè atis, paske, like, si nou mete yon atis, plis moun ap konnen, ok? Yeah. Ki atis Bestie ta renmen fè pase yon nwit avè l? Se yon challenge, wi. And then ki atis Bestie ta renmen fè vi l avè l? Mwen menm tou, ok? Yeah, de suite, ensuite. Yeah. Yeah, ti. Ok, m ap ba w yon atis avèk yon lòt moun, li pa vrèman yon atis, nou ka mix yo. Li yon figi piblik. M ap ba w de moun sa yo. Ti Roodboy avèk Shedly Jean Baptiste. Shedly Jean Baptiste? Kiyès ki Shedly Jean Baptiste? Oh, yeah! M p kapab. E pa Shedly ou mal di l, se Fredly. Oh, Fredly! E ou k mal, wè, m pa wrong, se ou k wrong. Se Fredly Jean Baptiste. So, li se yon, like, yon jounalis, like, and stuff. Fredly. Yeah, Fredly Jean Baptiste. Kiyès nan yo ou ta fè lavi w? Kiyès nan yo ou ta fè yon nwit avè l? Ni youn ni lòt, pou tou lè de. What? Yeah. Non! Cassandra, pa vin kòmanse la non. Challenge la ale pou lavi oubyen pou lanwi. Ou pa ka di ni youn ni lòt, pou lè de. Are you stupid or what? Ok, Roody Roodboy, Roody Roodboy sa se yon chanpyon li nan tout mizik li. So, m t ap ba l on pou, akoz de mizik yo m t ap ba l on pou lavi. Fredly Jean Baptiste, m pa vrèman konnen l. M pa vrèman konnen l paske se, li pa tèlman, li pa, m pa, alò m pa konnen si l te deja la, se mwen k pa t konnen l. M ta ba l yon segond nan pou lanwi an. Adje! Ok. M pral ba w de atis la, m konnen ke w renmen anpil. M ap ba ou Flava Wendy. Ok. An Wendy m gon lanmou lakay pou li. Sa se on lanmou lakay, li pa lanmou lari. Li pa lanmou kabann. Li pa lanmou kabann. So, m renmen Wendy etanke yon atis ki soti Leyogàn menm jan avè m. Ok. Mwen respekte talan l anpil. M ta bay Flav kabann nan. I mean, m ta pran Flav pou lavi. Cause Flav se on moun like, menm si l ap fè ti dezòd, li se on moun ki onèt, li toujou di li gen madanm. Ok. Wendy te nan relasyon, moun pa janm konnen. Se kisa k ap fè moun vin konnen? Deblozay kay pran pran. Ah, mwen, ok. So, kounya ou menm poze m. M ap ba w Ti Linèt, m ap ba w Baky. Baky, oh my God, sa se atis mwen. M genlè t ap ba l on pou lanwi, men pou l chante pou mwen sèlman. Paske m renmen jan l chante. Ok. And then, ou di m kiyès ankò? Linèt tou, m t ap ba l on pou lanwi pou l ka chante pou mwen. Atche. E Baky poukisa w t ap ba l pou lavi a? Pou l ka chante pou mwen. Atche! Ala ti fi renmen chante! Chante! Son pou. Sa m ta ba ou la? Ok, m ap ba ou Trouble Boy. Hitmaker ansanm avèk Roy Raymond. Ou konn yon bagay, tout sa m fè pou mwen trouble, m pa kapab. E vre? M santi like li twò zizi. Ou konn kilè m vin pa ka sipòte li? Nan yon show l t ale nan show Rigolo a. Ou te gade l? M sonje sa wi. Like tout moun pase nan show a yo relax. Li menm li jis ale se zizi l al fè. Menm yon bagay yo di l pou lani oubyen pou lavi an yo di l fè. Li di w ou fou. M pa renmen, mwen renmen moun ki relax. M pa renmen moun konsa. Bon, m vin pa ka. Sa pa kon m konn tande mizik li, pa egzanp mizik li te fè a Fatima, nou pa ka ansanm nan m te renmen l anpil. Ou jis pa renmen pèsonaj li. Banm rey rey mwen. An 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 an. Pou lani oubyen pou lavi pou rey? Pou lavi. M tap pran l pou lavi paske m santi like si m ta fè l fè yon ti jalouzi li tap fè m santi m son fi. Adye! I mean, non sèlman jalouzi like si m ta avè l li tap fè m santi m gen, li tap fè m wè ki enpòtans mwen. L ap di, absans ou toumante m. Lè w pa la l domine m. Ok, gason. D-Perfect avèk a PJ. PJ, D-Perfect. D-Perfect se pa yon moun ke m konnen lontan. Paske li pa nan HMI lan lontan. M pa vrèman fokis sou li. Men Flav, lontan m te konn toujou ap di m renmen Flav wi. I mean, PJ alò, sorry. So PJ, depi m sonje depi m timoun m te Ayiti, gon ti mizik li te fè a Flav. M te tèlman te renmen ti mizik sa. Kòman mizik sa te di ankò? Amane pou padone. Yeah. So Flav, Sa Flav pa ka sot nan ba yo konsa. PJ alò. So PJ, m pa renmen gason ki twò mens. Depi w twò sexy, sexy, m pa, I don't know. Li pa t ap ni pou youn ni pou lòt, but, I don't know. Fò pran youn cheri. Ah, ni youn ni lòt. Paske m pa wè kisa m ta pral fè avè l ni pou lanwi an ni pou lavi a. Kòman nèg Enposib lan rele ankò? Medjy. Medjy Enposib avèk, ok, Medjy ansanm avèk Ally Larivière. Atchè kote Lali Larivière ka ou te ka pa banm, ou te ka gon pa. M pa konnen. Ally Larivière non. M ta pran Medjy yon fwa. Pou lavi oubyen pou lanwi? Depi piti m ap tande Ally Larivière wi menm. Non, yo fè twòp pou mwen mezanmi. M ta pran Medjy pou lavi. Ou ta pran Medjy pou lavi? Ally Larivière ou pa ta pran ni pou lanwi ni pou. M ta pran l pou lanwi pou l ban m konsèy. Ok, sa bon. On konseye. Oh, Ally Larivière t ap mouri nan men m. Ok. Kounya ou menm wi. Ok, m ap ba ou Blaze One a Izolan. Blaze One, Izolan. Ni youn ni lòt. Tonnè, non! M ap bay youn wi, Mako. Talè a m te kite w pase. Fwa sa a. Pas, I don't know. Cassandre. Li pa ka Blaze One, Izolan. Show a pa gen sans. M te ka bay Blaze One pou lanwi, jis pou n chita pale. Paske gon mizik li te fè, m te renmen anpil, li te fè an mizik lan sou, like, sou gouvènman, pale de tout ansyen prezidan a nos jours. So, ya, m t ap ba l pou lanwi, jis pou l eksplike m, rakonte m ki kote l te sòti avèk ide sa. Izolan li menm, Ni youn ni lòt. Ok. Ni youn ni lòt. Ok. M ap ba ou, alò yo pa chante, men yo konnen yo nan, yo se yon figi piblik kanmenm. M ba w Guy Wewe ansanm avèk Rigolo. Guy Wewe. Avèk Rigolo. Rigolo. M ta pran Guy Wewe. Ou ta pran Guy Wewe pou lavi oubyen pou lanwi? M ta pran Guy Wewe pou lavi, m ta pran Rigolo pou lanwi. Ok. Sa k fè e pou lanwi ou ta pran Rigolo? Rigolo bat kò l twòp menn. Yo! Misye bat kò l, li djòlè. Yo, non. Poukisa w ta pran Guy Wewe pou lavi? Kisa k fè w di w t ap pran l pou lavi? Ya, Guy Wewe pi poze. M pa renmen moun twò anlè. Guy Wewe pi poze ke Rigolo. Ok. Your turn. Ok, m ap ba ou punch avèk sexy. Sexy, monchè, m ta bay sexy an pou lanwi, pou l fè m ri tout nwit la nèt. Punch menm, ou ta ba l pou lavi pou l fè w ri. Wi, pou tout lavi m. Pou lavi ou pou lanwi? Rutshelle, Blondine. Rutshelle, Blondie? Yeah. Pou lavi ou pou la... Timoun, pa pran bagay la mal non, se jis yon videyo. M ta pran Rutshelle. Pou lavi? Poukisa k fè w pa ta pran Blondie pou lavi? Yo! Aprè mari Blondine nan t pot avèl pou la. Non, Blondine son moun like, Blondine twò renmen fè buzz, m santi Blondine ap fè nenpòt bagay pou fè buzz. Like, gon jan menm ke buzz wap fè, pa egzanp, m wè on foto l te poste avè a Kadilak, menm ke se buzz wap fè, m pa di yo nan anyen, but at least fò gon yon ti respè, w konprann? Ok, your turn. Ok, pou lavi oubyen pou lavi ou pou lanwi, Florence, Chassy. M t ap bay Florence pou lavi. M t ap pran Florence pou lavi, paske mwen renmen Florence. I mean, mwen renmen pèsonaj lan. Men kòmsi sa k ap fèt yo, m pa renmen yo. Like, tout sa k ap pase sou entènèt, rezo sosyo yo. Like, buzz, bagay k ap fè zen, radòt bagay sa yo. So ou jwenn mwen nan bagay Blondine an. Paske Blondine ap poste nenpòt ti bagay pou fè buzz. M pa renmen sa. Yeah, jan m di w lan, so m renmen pèsonaj lan. M t ap ba l on pou lavi. Chassy, on pou lanwi. Why ou annik di on pou lanwi? Paske li pa, m pa vrèman tande Chassy, sans te mentir. M pa vrè, se pa yon moun kòmsi depi m ale nan playlist mwen w ap wè l. M pa kwè m gen Chassy nan playlist mwen, lè m ap tande mizik. Ok. Yeah. Pou lanwi ou pou lavi, Oswald, ansanm avèk Eud. M ba w on gason, m ba w on fi. Yeah. Ou serye? Yeah. Fò w pa lage gason ditou. Pou m ta pran fi an pito. M ap pran Oswald. So ok, Oswald pou lavi, epi ou t ap bay Eud on sware. Eud? Ou t ap ba l on moman. Atchè, wi. M t ap fè l fè cheve mwen. Ou t ap fè l fè w dread? Ok. Ale non, poze. Oh, mwen menm? Pou lavi ou pou lanwi, Master Brain avèk Fantom. Master Brain, Fantom, kèt, monchè. Papa rap la, wi. M genlè t ap bay Fantom on pou lanwi pou l rap pou mwen. Wi, Master Brain li menm. M tèlman renmen flow Master Brain yo. Yeah, mwen renmen flow Master Brain yo, but mwen renmen flow misye yo anpil. Master Brain bouch li pa anba Wi, m pa renmen moun bouch bouyon, ah. M t ap bay Master Brain non pou lanwi, pou l flow pou mwen. Fantom t ap rap pou mwen, Master Brain t ap flow pou mwen, that's it. Hey! Yeah. Bagay yo t ap bèl lanmou. Well. Dòmi tou nan je nou la, so nou di ba nou fè videyo a, paske nou pa vle kite w. Pa ti sakrifis, non. Ya, nou pa vle kite w, nou vle toujou aktiv avè w. Se sa k fè fòk ou peze ti klòch la, ok? Pa janm bliye fè sa. Yeah. Abòne, pataje, like, kite yon ti comment. Pou nou jis fè m santi èske nou renmen l ou pa, si gen yon koreksyon tou fè m konnen. So, ok timoun, se te ti videyo sa ke nou te pote pou nou jodi a. Nou swete ke ou enjoy ti videyo a. Pa bliye kite yon ti comment. Pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, kouzen, kouzin. So, bye, n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Mwah.